Bonjou, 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 bonjou tout moun, bonswa tout moun. So, depi nou wè vizaj sa, nou wè bab sa, nou gentan wè kiyès li ye deja, nèg a bab lan. Mwen pote yon bon nouvèl pou nou, espesyalman Ayisyen ki Chili, Ayisyen ki Brezil, k ap fè wout a pye, ki pou antre Meksik yo. Ok? Yon si bon nouvèl, yon si bèl nouvèl ki bon pou tout frè avèk sè nou yo k ap fè wout a pye yo. Kounye a pa gen kesyon de fè wout a pye ankò lè w rive Kolonbi pou fè wout trajè ankò, w al fè 7 jou, 8 jou mache kote ke ou ka mouri, ou ka pèdi lavi w, tout malè ka rive w. Ok, pa gen bagay sa ankò. M pran ti tan sa pou m fè videyo an, pou m pataje l, e nou menm tou lè nou jwenn li, n a va pataje l pou tout moun ki gen ide fè wout sa ki pou antre Meksik. Sa ke n ap fè lè nou rive Kolonbi, ok, n ap rive Kolonbi, n ap chèche konnen egzakteman kote mè a ye, kote pou nou antre, pou n al pran bato, pou nou antre Panama avèk sèlman 300 dola ameriken pa tèt. Ok, chak grenn moun ap bezwen 300 dola sèlman pou nou pran bato de Kolonbi pou nou antre Panama. Ok, kesyon de fè ou trajè an, fè 8 jou, 7 jou, 10 jou, 12 jou pou moun ki pa ka mache yo, moun ki gen timoun yo. Pa gen kesyon de bagay sa ankò, pou nou al fè wout dlo, pou dlo ap pran nou, pou vòlè ap fouye nou, pou nou ap pèdi sa nou pote, tou sa. Se sèlman rive Kolonbi, chèche konnen, kòm yo konn di l lan, chèche konnen kote dwàn nan, e kote waf lan ye, kote pò a ye. Ok, pou nou kapab pran bato pou sèlman 300 dola. 300 dola ameriken sèlman. N ap epanye yon pakèt jou nan wout. Avèk sèlman 300 dola ameriken, n ap pran bato de Kolonbi pou nou antre Panama. Ok, se yon solisyon m panse pou tout moun ki gen ide pran wout lan e tout moun tou ki nan wout lan deja k poko rive Kolonbi, ki Kolonbi tou k poko fè trajè a, m panse ke n ap jwenn videyo sa epi n ap konn sa pou nou fè. Epi nou menm tou, lè nou fè wout lan tou, m ap mande nou tou pou nou kapab voye enfòmasyon tou, lè ke nou fè wout lan, pou nou kapab esplike kòman sitiyasyon an ye, jis pou moun ki dèyè yo kapab konnen kòman pou yo fè pou yo antre Panama. Ok, se konfime, gen moun mwen ki fè l deja. Ok, e gen moun tou ki fè l, ki voye videyo an, kote ke yo fè wout lan sou lanmè a pou yo antre Panama. Ok, mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen renmen nou. M swete ke tout bagay anfòm pou nou, tout moun ki chwazi fè wout lan. Ok, bye bye.